Men, m pral kontre avè papa m anba paske nèg yo di m misye ap antre nan koze yo anpil la. Ah ok, misye la, m pral kote l anba pou m konn sa li gen l ap antre nan koze moun konsa. Atansyon, atansyon, bon kontre, bon kontre. Ah, ah, kòman w ap kouri konsa? Avanse! Ah, ah. Ah, yo pa gen lis non, apre antre nan jaden Karilis konsa. Avanse! Ok. Ou ka antre kounya. Bon papa, ou nan jaden ou pè. M nan jaden m pè. Ou landjèz vre. Se pa son frekan w ye. Karilis de twa jou fè deyò, ou radi. Ou mèt antre. Atansyon pyè w. Dakò pa. Sa degò la pa kraze. Bay. Bon. Papa, ou konn pou sa k fè m vin kote w la? Sa ye? Nèg yo di m w ap antre nan koze yo anpil, anpil, anpil. Lòtrejou gen yon nèg ki ak madanm li, w al veye l. Menm moto manke kraze yo de rakèt la paske w al veye koze moun. Pa ankò. Ou kwè se wi di w? Tonton Karilis di w? Se ou, tonton Karilis papa Karilyen. Ah ah, se pa vre, ban m di w. Ti dam nan se yon ti dam m rekonèt nan kanton an. Manman l alèz avè w, wi. Lè m gade mwen, mesye a pi gran pase. I deja non lè endiy, m pa t vle kite e nèg la charye pita moun yo, m parèt. Men se pa anyen. Men papa, sa pa regade w. Sa pa regade m, sa pa, wi sa pa regade m, mwen m se granmoun m ye. M wè de twa jou pase w. Ah ah. Papa, Sa ki gen? vin pale w de yon batri ki move la anpil. Batri ki move. Bon wi, m a mete l nan radyo m nan. Misye di konsa, si se pa t pitit ou m te ye. Ou wè, batri sa a menm moutre li pa t ap moutre m li paske li gen anpil voltaj anpil. Anpil voltaj. Y ap tou ba w li paske ti bouk. Paske ti bouk se yon kote ki gen anpil renome, li pa move kote. Ou wè, ou wè batri sa? Ou wè kisa m di w la ye? Bobin, bobin. Atansyon, atansyon, atansyon. Papa, ban m louvè l ba w. Atansyon, atansyon, papa, papa. Se yon batri. M pa konn konbyen voltaj misye t ap ba w ladan li menm, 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 menm. Ki voltaj sa pa di m la? Ban m moutre w li papa. Li move anpil. Fè atansyon. Tann mwen, tann mwen. Fè atansyon, men li papa. Se batri sa. Gade koze. Batri sa. Batri sa la pale li a. Wi. Di konsa. Wi pa. Ou tande? Wi pa, m ap tande w. Di konsa, m bezwen pran nouvèl a peyi, nan peyi a, voye de twa douzèn pou mwen. Di Karilis pa gon batri, m gen yon ti batri an wi. Wi papa. Di bay sa, ou kwè sa, di bon ti bout nwa anndan. Di pou li fè kafe a tou. Tande sa m di w la. Mwen menm m pa pran presyon mwen menm. On nèg ou panse ou ka vin fè timoun a moun mal devan m, ou pa pase. Papa. Sa ki gen? Ban m poze w yon kesyon. M ap koute w. Sa w gen dèfwa konsa, bouch ou pale anpil, ou antre nan bagay ki pa regade w. Ban m yon rezon non. Bouch an m pale anpil. Bondye te bay bouch se pou pale ye wi. On moun depi w wè tonton Karilis, ranje koze w, depi w pa byen ranje koze w, sa ki gen? Bouch an m pou pale ye wi. Men se pou pale bagay ki verite. Sa ki pa verite la? Hein, sa k pa verite la? An m wè w ake pita moun nan nan bout kwen, a 7 sizè, hein, pou m kite w pase byen ake l? Ban m di w, mwen menm, ou di sa w gen m pale byen konsa. Wi, m ap tande w, m ap tande w. Enben, depi tan m ye kòman m ye? Papa w, depi wè m fin manje, vant an m plen. Depi wè djòl an m bat bada bada kò m fè landjèz. M pa bezwen konnen ke se zo ke ye feyiton.